Jodi a, se yon jou espesyal pou chak akademisyen. Gen 36 akademisyen. Gen 3 ki pran devan deja. Se yon jou espesyal tou pou chak manm nan Konsèy Konsiltatif Akademi an. Gen 12. Se yon jou espesyal ankò pou chak anplwaye nan sekretarya egzekitif Akademi an. Nou tout ansanm n ap travay san pran souf depi 5 lane pou pèmèt Akademi Kreyòl Ayisyen an ranpli misyon li kòmsadwa, jan lalwa ak konstitisyon peyi a mande sa. Nan non Akademi Kreyòl Ayisyen an, mwen voye yon gwo kout chapo pou tout enstitisyon, piblik kou prive, ki se patnè aka. Kolaborasyon yo pandan 5 lane sa yo pèmèt lespwa boujonnen. E jodi a, peyi a kapab fyè paske li genyen yon enstitisyon k ap travay pou fè lang popilasyon an respekte kòmsadwa. Nou fyè pou nou konstate tout Ayisyen kapab esprime yo lib e libè, an kreyòl, nan medya tankou nan rezo sosyal yo, nan konferans tankou nan kozri, an prive tankou an piblik, lang kreyòl ayisyen an pa gen limit. Menm moun ki renmen pale lang yon ti minorite sèlman konprann, lè fredi enkonpreyansyon fè yo pran latranblad, se anba dra lang kreyòl ayisyen an yo vin chofe. Se yon fason pou di nou deja sou yon bon chemen. Menm si nou rekonèt wout ki rete pou fèt la, li long, li long anpil. Men, avèk volonte, avèk detèminasyon ak patisipasyon nou tout, n ap rive kanmenm. Lè nou pale de wout, nou vle panse ak pi gwo espas pou lang kreyòl la nan lekòl ak nan inivèsite, nan administrasyon piblik tankou nan prive, yon fason pou kominikasyon piblik kapab tounen yon zouti pou enfòme popilasyon an, olye pou yo ta yon enstriman ki kapab mete li sou kote. Pandan 5 premye ane yo, aka te pran baton pèlren li pou mache twoke lide ak popilasyon an toupatou nan peyi a e pou sansibilize yo sou nesesite pou yo pote kole ak li nan batay l ap mennen pou fè respekte lang kreyòl la. Akademi an pwofite fè pwomosyon premye rezolisyon sou òtograf la, epi ankouraje tout lòt moun ak lòt enstitisyon k ap travay nan menm sans ak li. Anpil ekriven k ap pwodui liv nan domèn literati deja itilize rezolisyon sila kòm gid. Si nan tan lontan sa te prèske enposib, jodi a, Akademi an kontan wè, piti piti, plis etidyan enterese fè memwa inivèsite yo an kreyòl. Nou vle voye yon kout chapo espesyal pou yon etidyan, yon etidyan meriken. Li rele Lydia Bradford. Li te fè memwa lisans li an kreyòl nan Duke. University. Nou swete nan ane k ap vini yo, ap gen plis dokiman syantifik k ap fèt nan lang kreyòl. Men, pami tout sa ki fèt yo, Akademi an pran baton pèleren l pou Ayiti, li pran l tou pou letranje. Akademi an tabli yon seminè lekti ak ekriti kreyòl pou anpil Ayisyen, Ayisyèn, fanm ayisyen, gason ayisyen, nan peyi letranje, espesyalman nan Etazini. Li fè yon gwo kokenn seminè nan vil Nouyòk, kote li rasanble manm kominote a, kit se nan Nouyòk, Manhattan, kit se nan Brooklyn, kit se nan Long Island, kit se nan Staten Island, kit se nan New Jersey, nan anpil branch nan domèn y ap travay, nan inivèsite Rutgers nan New Jersey, yo fè yon wonmble pou ki te 11 ak 12 oktòb. Li fè menm bagay la tou nan Washington, nan Maryland, nan Montgomery College. Li rasanble kominote ayisyen an san fwontyè alawonnbadè. E li mete avèk li asosyasyon k ap travay nan domèn kreyòl la, tout fè youn ansanm. Li mete jounalis, li mete pwofesyonèl, li mete etidyan, li mete Ayisyen tribò babò e li mete yon baz pou kontinye travay la. Akademi Kreyòl la ap fonksyone. Li nan wout. Menm bagay la tou prepare pou fèt nan Laflorid. Sa ap vin fèt anvan lontan. Men gen anpil seminè ki fèt, anpil konferans ki bay tou sou menm koze a. Paske nou gen anpil patnè nan zòn sa yo ki ap fonksyone avèk. Sa se sa ki pase. Fò nou ale devan. Fò nou ale lwen. Akademi Kreyòl Ayisyen an gon travay ki enpòtan anpil pou reyalize avèk konkou tout Ayisyen, avèk konkou tout medya yo tou, men avèk konkou tout moun ki konprann yo gen yon misyon pou yo fè ansanm avèk li. Epi an menm tan, fò Akademi an rive kontre byen avèk tout lòt pèp ki pale kreyòl sou latè, paske Ayiti se manman kreyolofoni. Nan pèspektiv sa a, Akademi an ap gade devan. Se vre, gen yon plan estrateji ki ap prepare pou louvri tout pèspektiv. Men, apre premye peryòd sa a, 5 premye lane sa yo, apre peryòd travay pou sansibilizasyon epi fè pwomosyon lang kreyòl la ak dwa lengwistik tout Ayisyen, Akademi Ayisyen an fikse nouvo priyorite pou moman k ap vini yo. Travay pou aplikasyon reyèl Konstitisyon an ki kanpe kreyòl la kòm lang ofisyèl e sitou kòm sèl lang ki simante tout Ayisyen youn ak lòt. Se sa lalwa, manman lwa peyi a di nan atik 5 li. Sa vle di, aka pral travay pou akonpaye enstitisyon peyi a pou yo respekte lalwa ki mande pou dokiman peyi a fèt nan lang kreyòl. Aka pral ankouraje pwodiksyon liv referans nan lang kreyòl. Konsa, aka genyen anpil pwojè ki ale nan sans objektif li bay tèt li. Li antann reyalize yo oswa kòmanse reyalize yo nan 5 ane k ap vini yo. Gen pwojè ki deja nan chantye. Gen pwojè k ap pran yon ti tan. Gen pwojè ki gen dwa pran plis tan toujou. M ap pataje avèk nou kèk lis ladan yo. Pa egzanp, nou gen yon premye rezolisyon ki soti deja depi 17 jen 2017. Gen yon dezyèm rezolisyon sou òtograf lang kreyòl la espesyalman òtograf gramatikal, òtograf chif ki ekri an lèt, òtograf mo konpoze. Sa se yon chantye enpòtan. Li genyen yon twazyèm rezolisyon sou òtograf lang kreyòl la, sentaks kreyòl. Sa se yon bagay tou ki enpòtan anpil. Epi, amannman lwa kreyasyon akademi an, akademisyen yo travay li deja, fò l pase pou l pibliye. Epi, reyalizasyon gran pri literè Akademi Kreyòl Ayisyen an. Pri sa a dwe rekonpanse yon piblikasyon ki kapab yon travay nan yon rekèy pwezi, yon woman, yon kont oubyen yon nouvèl. Pwogram Jeni Kreyòl sou Televizyon Nasyonal Ayiti. Reyalizasyon kou kreyòl a distans sou Televizyon Nasyonal Ayiti ak lòt medya. Piblikasyon premye diksyonè tèminolojik jiridik an kreyòl. Piblikasyon gran diksyonè lang kreyòl ayisyen an. Reyalizasyon plan kanpis aka sou teren akademi an genyen nan Mòn Blan, nan komin Gonayiv. Ankèt nasyonal sosyolengwistik pou detèmine ki jan popilasyon an sèvi ak lang kreyòl nan tout domèn, nan tout sektè. Reyalizasyon seminè lekti ak ekriti kreyòl pou plizyè sektè sosyo-pwofesyonèl, kit se nan peyi Dayiti, kit se pou Ayisyen lòt kote, epi avèk enplikasyon inivèsite yo. Akonpaye ministè yo, palman repiblik la, sistèm jistis la, sistèm edikasyon an, pou yon aplikasyon reyèl konstitisyon peyi a, pou amelyorasyon kominikasyon kreyòl nan enstitisyon yo ak nan sosyete a. Nou imajine, jous jounen jodi, Batistè yon Ayisyen, premye zak, premye ak li genyen nan lavi li, li poko nan lang li. Kilè sa va rive pou manda se an kreyòl yo fèt? Kilè jijman nan tribinal ap fèt an kreyòl? Se tout pèspektiv sa yo ki devan. Men, m ap di nou, jan tèm nan te ye pou ane sa a, mwen kwè se nan detay sa yo, tout pèp ayisyen, tout Ayisyen konsekan, tout gason, tout fanm ayisyen ap kapab pote konkou avèk Akademi Kreyòl Ayisyen an, pote konkou ba li pou nou mete bagay sa a dwat, pou lang kreyòl la, lang 100% Ayisyen pale, lang sa ki simante tout Ayisyen youn ak lòt, jan konstitisyon an di l, li vin tounen lang nou sèvi chak jou, lang ki itilize pou kominike avèk pèp ayisyen an, lang ki leve kanpe eskanp Ayiti, lang ki fè nou rekonèt sa nou ye. Epi an menm tan, pou nou pa bliye kòm manman kreyòl, manman kreyolofoni, Ayiti gen yon misyon pou tout latè. Ayiti gen yon misyon pou tout lòt peyi kreyolofòn yo. Tèm nan di nou, an nou sèvi avèk lang nou an nan tout domèn, nan pale, nan lekti, nan ekriti. Akademi Kreyòl Ayisyen, tout kòlèg akademisyen fanm, akademisyen gason ki la avèk mwen, nan non nou tout, m swete peyi a, nan moman jodi a, bòn fèt pou lang ni an ki jwenn yon baz, men pou tout Ayisyen, tout kote, fanm kou gason, mete avèk nou nan misyon pou nou fè pwomosyon lang sa a, paske nan fè pwomosyon lang sa a, se pwomosyon pèp la n ap fè. Mèsi anpil.